Mwen fè eksperyans kanpe. Mwen fè eksperyans chita. Mwen fè eksperyans ak pèl ak pikwa. Mwen fè eksperyans kote m pa gen chwa. Mwen fè eksperyans anndan kay, mwen fè eksperyans al achte sou pay. Mwen fè eksperyans ap bale pase mòp. Mwen fè eksperyans antre nan chòp. Mwen fè eksperyans ak plim ak kaye. Mwen fè eksperyans vant plen. Mwen fè eksperyans ap baye tout yon jounen. Mwen fè eksperyans se mwen k ap anseye. Mwen fè eksperyans plen ak Bondye. Mwen fè eksperyans yon segonn sifi prezans li ale. Mwen fè eksperyans kote m ka priye. Mwen fè eksperyans menm Notre Père m bliye. Mwen fè eksperyans ap viv ak manman. Mwen fè eksperyans se mwen ki manman. Mwen fè eksperyans papa m gwo jènjan pa janm fè. Mwen fè eksperyans lè w ap gade mwen enpafè. Mwen fè eksperyans ale lekòl ak sak sou do m. Mwen fè eksperyans kote se sak siman k sou do m. Mwen fè eksperyans nan lari. Mwen fè eksperyans ke m pa menm gentan fin ekri. Mwen fè eksperyans nan lari. Mwen fè eksperyans ke m pa menm gentan fin ekri.